gen ijans pou n sove plantasyon nan plèn nan avèk pèl la. Se swa yo ban nou pèl pa nou an oubyen ke yo Leta prete nou 2 pèl pou n al fè travay. Pastè Grégory pa t deja peye pou dedwane? Pastè Grégory pa t deja peye pou pèl la dedwane? Non, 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 yo pa ka peye avan. Fòk gen deklarasyon, fòk gen yon pakèt lòt demach ki fèt. Ou konprann sa m di w la? Anvan ke yo rive nan nivo pou dedwane. Men anviwon 2 mwa, èske nou pa fè apèl avèk pastè Grégory? Non, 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 men li pa gen anyen pou wè avèk li menm. Yon fwa ke l fin voye l, tout lòt demach yo revyen nou de dwa, de konsè avèk peyi a. Men si peyi a, moun k ap dirije yo te gen kè sansib, yo te renmen nasyon an, yo te konnen y ap travay pou nasyon an, yo pa t menm bezwen pou ke se anpil apèl pou k ap fèt, paske gen de bagay ki ka fèt san ke nou pa bezwen fè bri. Se vre gen papye administratif pou ki fèt, nou dakò, nou konnen prensip yo. Men sepandan ke peyi a bloke, se dwa nou gen yon pèp ki ap mouri avèk grangou, nou gen anpil diri ki plante deja ke moun yo prete kòb labank pou yo plante diri, nou bezwen lage dlo a definitivman, nèg yo pa dakò pou yo ba nou pèl la. Men pandan w vin la w ap al antre andedan APN? Mwen menm, n ap tann lobòy la vini, n ap tann pèl la la paske nou te di yo mete l deyò pou nou e ke y ap mete l, yo dwe mete l deyò pou nou, pou nou al avèk li. Pa kont, kòm dabitid, toujou gen yon sòm ke yo bay pou dedwànman fèt anndan, èske se pa yon sòm ke yo mande nou? Non, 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 sòm nan poko bay, deklarasyon an poko fin fèt. Ok, deklarasyon an poko fèt, se ke yo poko mete sòm sou li. Mèsi. Mèsi.